Plizyè òganizasyon politik ensi ke plizyè pèsonalite dominikèn exhortent le président dominicain Luis Abinader de déclarer persona non grata l'ancien président de la République haïtienne Joseph Michel Martelly en visite actuellement en République dominicaine. Quelle suite sera donc donnée à cette démarche? Depi avanyè, enfòmasyon an li tonbe sur les réseaux sociaux, également sur les médias dominicains. Enben, gon ansanm de medya an Repiblik Dominikèn ki fon pote boure la, donk sou prezidan Michel Martelly. Bien entendu, à l'initiative de plusieurs organisations politiques, également de certaines personnalités politiques dominicaines, ki ekri prezidan Luis Abinader pou mande l pou l deklare prezidan Michel Martelly, ki aktyèlman an Repiblik Dominikèn, persona non grata. Paske Sweet Micky gen yon bal aswè a, aswè a gen yon bal nan Blue Mall, nan Hard Rock Café, donk an Repiblik Dominikèn, kote ke Sweet Micky ap jwe. Enben, òganizasyon politik yo, yo denonse prezidan Michel Martelly, yo prezante l tankou se yon kowonpi e yo te trè klè, yo mande prezidan Luis Abinader pou l deklare prezidan Michel Martelly persona non grata. Alò, sa vin fè yon tole nan peyi a, fòk mwen di w ke sou tout rezo sosyo an Ayiti, e politikman ou konnen ke PHTK, lòt militan, bagay konsa, de kòmantè agoch adwat. Men fòk mwen di n ke se tèt frèt paske la se plus de peur que de mal paske le président Michel Martelly ne s'inquiète pas. Poukisa? Paske la démarche est faussée. Pou yon peyi deklare yon pèsonalite persona non grata, se prezidan de la Repiblik la ki kapab jodi a mande yon pèsonalite kite peyi a a tit oubyen deklare yon pèsonalite persona non grata. Osi senp ke sa. Oubyen le ministre des Affaires étrangères par délégation du président de la République. Osi senp ke sa. Mentnan, lèzòganizasyon politik ki ekri yo, se dwa yo pou yo ekri. Yo ka ekri paske se lakay yo. Ok? Se ki prezidan dominiken an. Mentnan, fò n al gade ki swit prezidan dominiken an pral bay a demach sa. Mentnan, pou yon moun deklare persona non grata nan yon peyi, fò se prezidan sèlman ki ka deklare yon moun persona non grata oubyen minis afè etranjè l. Or, se pa ankò le ka dans le dossier de Joseph Michel Martelly. Mentnan, le débat maintenant également les analyses, e se sa pou n swiv. Èske mentnan prezidan Luis Abinader pral pran presyon? Paske bal la se aswè a 10 zè diswa. Ok? Pou gouvènman ta mande, ou di mwens ta pliye sou kapris òganizasyon politik yo, oubyen mache nan egzijans yo a pou ta mande òganizatè sware a pou ta anile sware a. Se sa pou n swiv wi. Ki fòs, ki fòs. Òganizasyon tou. Òganizasyon yo. Epi pèsonalite dominikèn yo ki mande l la tou. Wi, wi. Men alò, Ok. Gon avantaj Sweet Micky, prezidan Martelly gen. Se yon ansyen prezidan. Dezyèmman, ki gen kòb. Ki gen lajan, wi. Ò, Sendomeng, ou wè se yon kote k ap chèche moun ki gen lajan pou vin envesti. E ki gen moun avè l tou ki gen lajan. Wi, sa vle di. Non sèlman ki gen lajan, men ki gen moun avè l ki gen lajan tou. Sa vle di ke m pa konnen ki sa prezidan envesti Sendomeng. Trè byen. Valè l Sendomeng, sa k ka ba l valè Sendomeng lan, ki gen dwa fè sa poko ebranle l. Donk se kalite envestisman li. Vwala. Kòrèk. Paske Sendomeng se sa l ye. Se lajan, se money talk. E epi se yon ansyen prezidan kanmenm l ap gen yon ti respè. Mentnan, èske ekip sa k ekri an gen kapasite popilè pou yo, paske, ekoute, pou enfliyanse prezidan dominiken an. Vwala, prezidan gen dwa pa menm reponn. Epi sware a pa ka fèt. Prezidan gen dwa pa menm reponn. Sware a pa ka fèt. Trè byen, trè byen. Li pral depann de ki fòs òganizasyon politik yo. Trè byen. Vwala. A wi. Si yo envesti. Ou klè, ou klè, ou klè, ou klè. Si yo envesti. Wi, kote bagay la t ap fèt la. Epi se fini. Menm mèt pye sa p ap aksepte met pye an danje. Dayè, fòk li ay mande sekirite a gouvènman Sendomeng. Mentnan, si yo wè bagay la gen anpil pwoblèm la, e yon bagay popilè, yon bal. Y ap anile l. Enben, lè sa l ap anile. Epi se Hard Rock Café, donk se kanmenm donk yon klèb entènasyonal. Vwala. Donk sa vle di, mwen menm mwen tande bagay la, men mwen jan souri, m di men, ekoute, pou moun wè fòs ekip sa k fè l la, enben, an nou tann sware a. Enben, non, se klè. Si sware a reyalize, sa vle di ke pa gen pwoblèm. Yo pa gen fòs. Donk sa vle di ke, madam, mesye, 2 minit n ap pale a la, a lè sware a, se rapò de fòs la. Mentnan, èske òganizasyon politik dominikèn yo ki mande prezidan Luis Abinader pou deklare prezidan Michel Martelly persona non grata gen ase de fòs pou egzije prezidan fè l, oubyen menm pou anpeche donk sware a. Men sof ke sur la question du coronavirus, li ka sèvi de pretèks. Ok? Sur la question du coronavirus. Men koute, se pa yon sèl sware ayisyen gen lòt bò a. Vwala. Gen Klass, gen Mass Konpa ap jwe, gen plizyè. Vwala, vwala, vwala. Men laverite, si de bagay sa yo, lè w bezwen l fèt, kòm se yon prezidan ou ka mande pou dekrete, ou mande lòt prezidan. Men, ekoute, otomatikman, popilasyon an pa asepte bagay la fèt nan zòn nan. Li p ap fèt. Ekoute, lajan taks la, tout bagay yo, se pou Sendomeng. Ekoute, si pèp Sendomeng, Dominiken, Dominikèn di yo kanpe pou l pa fèt, eben bon, oke. Wi, men sof ke l pa menm jan avèk Ayisyen. Dominikani, pèp pa ka kanpe yon grenn maten konsa pou di l bloke tèl kote. Non, men se ekri pou ekri. Yo gen lame, mon frè. Non, non, men louko. E pa menm jan avèk an Ayiti. Eben, se sa m di w. An Ayiti, nèg la ka deside jodi a la. Non, men lè sa li gentan twouble, li bloke. Wi, wi, wi. Koute, konprann sa m di w la. Wi, wi. Pandan w di gen lame a. Men pou al met lame deyò, se yon pil fòs. Paske lapolis premyeman. Wi, wi. E men bèl ap gentan gate, wi. Wi. Ou wè depi l rive nan nivo sa, l gate. Trè byen, trè byen. Donk, fòk li pa rive nan nivo sa. Trè byen. Mentnan, èske òganizasyon sa k fèt la, èske yo fè l yon bagay legal, yo mande prezidan, epi yo pa gen swit? M pa konnen, m pa konn sa k dèyè tèt yo, m pa konnen, m pa konnen. Donk, sa k fè, se sa k fè m di, bon, ekoute, si prezidan Abinader pa t janm gen anyen a repwoche, m ap pale w pèsonèlman, oubyen nan djòb li an kòm prezidan, li pa t gen yon bagay pou repwoche. Donk, li p ap kouri sou li konsa, l ap pral gade. Li pral gade. L ap pral gade. Donk, epi, monchè, m ap di w yon bagay. Donk la, se tann pou n tann fen jounen an. Si òganizasyon yo vle pou bagay la pa fèt, yo konn sa pou yo fè pou l pa fèt. Ebyen, oke. Bon. Se yon dosye n ap swiv isi a, donk nan emisyon Maten Deba, m panse ke tous les points donc ont été donc épuisés et pour ce vendredi 16 et ce vendredi 14 mai 2021. N ap resevwa donk quelques invités donc à l'émission Matin Débat pour ce vendredi. Et bonjou frè m, kòman.